Fè yo pase pa dèyè do m, silvouplè. Nou gen tout nasyon ki pral patisipe nan live jodi a la. Jodi a se yon live ekstraòdinè. E men avan mwen pral fè yon ti pale avèk nou, mwen pral fè yon ti pale avèk moun ki yon ti jan toujou ap fè sa pou yo fè. Men nou menm nou gen sèlman pou nou pale sa pou nou pale. E lòt nasyon ki la, latino yo ki la, Roberto, di nèg sa yo depi yo pale m p ap peye yo. Paske m peye 3 a 4 mil dola pou yo la. Depi yo fon ti, depi yo pale m p ap peye yo. Depi yo di krik m p ap peye yo. E mwen gen yon zanmi m ki envite m Dubai le 31 fevriye. Mezanmi lè m di 31 fevriye sa vle di nou konnen e fevriye li pote 28 a 29 jou, li pote 28 a 29 jou pou ayisyen. Men Dubai fevriye pote 31 jou. Pou ayisyen e fevriye pote 28 a 29 jou, men sou Dubai fevriye pote 29 jou. Mwen gen yon atis ameriken ki envite mwen Dubai. M ap gen pou m ale Dubai nan jou k ap vini yo le 31 fevriye. Si w ap viv Ayiti, ou p ap gen chans pou gade lè mwen Dubai paske w p ap gen 31 fevriye nan kalandriye w la. Sa vle di ou p ap ka wè lè m ale Dubai. E men si w ap viv nan lòt zòn yo, w ap ka wè paske w ap gen menm kalandriye avèk mwen menm ki pwale Dubai e paske li envite mwen 31 fevriye e Dubai. Nou genyen Shassy ki la a, nou gen yon pakèt lòt atis ki la a, nou gen yon pakèt gwo atis ayisyen ki pral monte jodi a. E Bob Kayou! E nou gen Bob Kayou e ki la a. Mezanmi, nou gen yon pakèt ayisyen, nou gen Rutshelle Guillaume, nou genyen Zomano. E mezanmi, atis yo anpil. E mwen pral lage show a. Avan m lage show a, aswè a m ap fè yon show. Si gon moun ki konn fè show sa deja nan kominote ayisyèn nan, m ap tou tiye tèt mwen. M ap tou tiye tèt mwen. M pral di nou yon bagay. M pral fè yon show aswè a. Si gon moun ki konn fè show sa nan kominote ayisyèn nan, m tou tiye tèt mwen. Avan, ban m di nou mèsi a chak moun ki t ap fè videyo pou mande m pou m retounen. Lè manman m ak papa m te di m kite TikTok. Gen moun ki di se yon vòlè m ye, se buzz m ap fè chak semèn, chak jou m nou gon pwoblèm. Show a rele Foulay. Foulay se yon bagay ki toujou nan aktyalite, se yon bagay ki toujou ap fè hit, se yon bagay ki toujou ap fè hit, foulay se yon bagay ki toujou au sommet de l'actualité. Depi yon bagay rele foulay li p ap janm p ap mennen. Pase foulay tout moun fè foulay chak jou. Piga nou pran tout bagay serye. Lè m nan pwoblèm, gen moun ki pa kwè m, konprann nou. Paske lè m nan pwoblèm vrèman, m fè foulay, nou pa ka konnen si se verite oubyen si se pa verite. Men m tounen, paske m konnen w renmen m. Avan, m pral jwe yon mizik pou ou, pou m ka, m pral fè yo jwe yon mizik pou ou menm ki renmen m avan. Epi m pral envite yon premye atis, epi yon dezyèm atis, yon twazyèm atis entènasyonal, epi pou m ka montre nou kiyès ki Foulay la. Ki show nou gen aswè a? Antes de tocar, por favor, quiero hablar con ellos en español para los latinos, ok? E m pral fè yon ti pale avèk latino yo. Latino yo ki la. Los cubanos. Uno cada uno. E los latinos. Me siento muy feliz para presentarme esta noche y yo soy haitiano, yo vengo de Haití. Y es un placer para mí para estar con ustedes esta noche. Los cubanos, muchísimas gracias por el apoyo. Los mexicanos, mi gente de Nicaragua, de Nigeria, de todas partes del mundo, muchísimas gracias. Mira, yo no quería volver en TikTok una vez más. Yo quería quedar en mi casa y nunca volver. Pero ya ustedes me llaman, ustedes me dicen, Ralph, vuélvete. Y ya aquí estoy yo. Yo quiero que ustedes me dan un amor fuerte, por favor. Los latinos. Yo no sé cómo agradecer a ustedes por el apoyo. Me siento muy feliz de ustedes los latinos por el apoyo. Los dominicanos, los haitianos juntos. Aquí estoy yo. Y como siempre yo digo, que yo soy el número uno de Haití. Muchas gracias. People from America, thank you so much. And I come back to the game. And I want to show you my real power. Thank you so much for the love. Thank you for the love you give to me. Thank you for everything. And I feel so blessed to meet you today. And I come back to show you a new game, the new TikTok. And I'm going to make what no one has ever did before. Les Français, les Françaises, c'est un plaisir pour moi de vous rejoindre ce soir. Mon nom c'est Ralph La Voix d'Or. Je suis content de vous rejoindre. Bon m di madanm mwen m ap pale avèk nou. Baby, baby, give me one second. I'm coming. Give me one second. I'm coming. I'm coming. Fanm sa yo pa ka tann pou m pale avè yo. Les Français, les Françaises, les Guadeloupéens, les Guadeloupéennes. Je me sens très fier de vous parler ce soir. Mon nom c'est Ralph La Voix d'Or. Je suis le numéro 1 TikToker haïtien. Je me sens flatté de vous rejoindre ce soir. Je ne voulais pas retourner sur TikTok. Mais vous m'avez appelé. Pa, pa! Wow! Je vous aime. Je vous aime. Oh my God! M kanpe yo. E pouvwa lajan. Milyonè a kanpe yo, sa se pouvwa lajan. Tapo tapache, manke kout laf. M kanpe yo. E pouvwa lajan. E guys, men sa nou pral fè. E kèlkeswa nèg, kèlkeswa nan nèg sa yo ki jwe malè yo soufle yon twonpèt, m pa peye yo aswè a. Men sa m pral di. Gen moun ki di Ralph show a move. Show a toujou move. Guys, men sa m pral fè. M vle nou konnen yon bagay. Nou wè show sa? Tout nasyon konekte, tout nasyon branche. Men men sa m pral fè. Aswè a, m pral fè yon show diferan. Menm si show a gen anpil difikilte, gen anpil tap, gen anpil report, m pa pè. Gen moun ki pa konnen si se a 8 è m t ap lage, gen moun se 9 è y ap tann. Bon 9 è gen anpil moun ki pral konekte. Jodi a m pral fè yon show k ap diferan de tout show m konn fè. M pa vin pale anpil, m vin fè, m vin fè show. M pral moute premye atis mwen nan show a la. E premye atis, nou pral ban nou, m pral ban nou yon show artistik avan. Ok, yon show artistik avan. Aprè show artistik la, m pral ban nou yon show foulay. Kote pral gon ayisyèn ki pral chante yon mizik, li pral bat bouch li. M pral pran yon dominikèn, m pral pran yon amerikèn ki pral bat bouch li. Moun ki genyen n ap ba l 100 dola. Moun nan pap chante mizik, li pral bat bouch li. Gen moun ki pral ri. M konnen nou pral ri anpil. Pral gen plezi. Men premye moun nou pral envite aswè a se yon atis ayisyen. Nou pral envite yon premye atis ayisyen. Rony an aksyon! E Rony ap gad show a la. E Waw, show a vrèman dous. Anpil moun ap gad show a nan gran ekran. Bèl show a bèl. Rony an aksyon! Interstate Auto Center ki konekte show a. 407 776 40 00 al pran machin ou. E msye renmen show sa twòp. Ban m wè e Oh my God. Show a bèl anpil. Ki atis m pral envite aswè a? Ki atis ki pral monte ekran avan? Moun ki di m ki atis la, li gon li gen 100 dola. Ki atis m pral envite? Yon gran atis ayisyen. Ki atis? Jodi a nou pral gen 10 atis k ap pase. Ki atis an premye pozisyon? Guys, m pral fè yon show istorik. Show sa l ap rete nan istwa jodi a. Show sa pral ret nan istwa. Prepare w, poze w pou w pran plezi. Ban m gade èske misye la. Brother si w la voye yon ti kado pou m ka wè w. Èske misye la? Gen moun, èske moun yo konn non atis la wi? Èske misye la? Alberto gade si misye la pran misye. E m ap pran patnè a. E. Èske misye la? Moun ap tapotay. Èske w la, brother? M pa wè misye non. Brother, èske w ka voye yon ti flè, yon ti kado pou m ka wè w silvouplè? Voye yon ti flè, yon ti kado pou m ka monte paske demand lan bloke. Merd. Latino anvayi live la. Los Latinos, espera, espera, espera. Live la cho. Nou pral pran, n ap gen, jodi a nou pral gen 10 atis ayisyen nan menm plato. Pral gen zen, pral gen ti koupe lage, pral gen pale anpil. Brother, èske w la? Èske misye la? Èske misye voye flè? Alberto, chèche l. Moun yo di Zo Manno. Èske se Zo Manno vrèman? Bob Kayou la, Roody Roodboy, tout atis la. M pa jwe match, n ap voye demand. M pa nan match jodi a, m ap ba pèp mwen plezi. Ban m wè la, kiyès ki la? Èske misye nan demand la, Bertho? Li nan demand lan? E kiyès ki la? Èske misye nan demand lan? Bro, si w la, m pa wè w non, man. Demand lan bloke. Mezanmi, demand lan bloke, guys. Shit. Brother, voye yon ti flè, man. Voye yon ti kado, man, brother. Voye yon ti kado pou m ka wè w, pou Alberto ka wè w, man. Silvouplè, man. Demand lan cho. Moun y ap rele anmwe. Brother, voye yon ti flè, silvouplè. Mándame una flores. Send me a gift. Alberto, depi w wè misye, monte misye. M pa wè l, non. Frè m, voye yon ti flè silvouplè. Live la cho. M pa wè misye non. Bro, voye yon ti flè, guys, achte tikè jòn nan, guys, achte tikè jòn nan, guys, please. Nou pral pale anpil koze men avan. Brother, voye yon ti flè. Merd. Nou gen yon atis feminen ki pral vini. Nou gen yon atis ameriken k ap vini, nou gen yon atis nijeryen, nou gen yon atis Sendomeng, Repiblik Dominikèn k ap vini. Nou pral konekte tout atis yo ansanm aswè a. M pa konn ki moun ki fè sa deja nan TikTok, men m ap fè l. Brother, voye demand byen. Ban m rele misye nan WhatsApp. Misye pa voye demand. Voye anpil flè, voye anpil flè. M ap gade pou m wè si m wè w la. Voye anpil flè. Ban m wè èske misye la. Voye anpil flè. Fè yon konbo flè. Oh my God. Fè yon konbo flè, brother. Ok, misye fè yon konbo flè la. Ok, ou la, ou nan djaz ou. Monte! Ok. Guys, pral gen ti zen. E pral gen ti zen tou piti. E show sa, si gon moun ki fè l deja, na di m. Si pa janm gon moun ki fè l, na di m. Ladies and gentlemen, we got here Zomono from Haiti. He's a very big superstar from Haiti. And he's actually the newborn of the industry. And he makes a lot of great music in my community. Aquí tenemos a Zomano. Es un artista de mi país que hace muchas, muchas música muy bonita por las personas. Y este tipo es una persona que todas las personas quieren mucho. Y entonces hoy, él está con nosotros. Zomano, se yon plezi pou m resevwa w. Ou pral gen sipriz, pral gen pale anpil, pral gen koupe lage. Kòman w ye, man? Kiyès ki Zomano, man? Se yon fyète, kòman w ye, man? Nou pa tande w byen, ranje telefòn nan byen, ranje telefòn nan byen. Yeah. Ou la, ou la, ou tande m byen? Yeah, m tande w byen, m tande w klè. Ok, ann pale. Èske w tande m? M tande w byen kounya. Yeah. M salye chak grenn moun ki anba live la, m salye w tout, e se yon plezi pou m. Ok. Èske w ka kenbe telefòn nan nan men w pito? Kenbe l nan men w pito, silvouplè. Ok. Yeah, ou mèt pale. Kenbe l nan men w pale. W alèz la? M alèz, m alèz. Yeah. Zomono, kiyès ou ye? Kiyès ki Zomono? Kote Zomono jwenn hit sa yo? Kòman Zomono fè? Kiyès? Kòman Zomono fè antre nan mizik ayisyèn nan? Who are you, brother? Tell me. Zomono se Emmanuel François ke m panse moun ki konnen m e fanmi kote m soti François. Mwen se Emmanuel François, m sòti Grande Dune, espesyalman Duclos. M ap fè mizik depi tou piti, depi legliz. E Nou kontinye avèk karyè nou, Gonayiv 2010. Jounen jodi a, nou pi elaji.